Bonjou, bonswa tout chinwa e byenvni sou chanèl S Prodz la. Nan video jodi a mwen vin pale nou de mizik Wendyy a ki se Longue Vie. Nan video sa mwen vin pale nou de tout sekrè ki kache nan mizik la ak video a. Epi, map moutre nou montay video mizik la, kòman Wendyy fè chita anlè a san pa gen anyen anba l e map moutre nou kòman Wendyy fè ap mache anlè a. Ret gade video a jiska la fen pou ka wè tout sekrè ki kache nan video a e kòman yo fè montay video mizik Longue Vie a. Abòne ak chanèl la siw potko fè sa e aktive ti klòch la yon fason pou pa rate lòt video nou pral lage yo. Nap pran yon ti poz ak video mizik lan nap tounen pou plis detay. Yo, ok. Nou retounen aprè poz la. Wendyy pou kòl chofe entènèt la, tout moun ap pale de yon sèl bagay Longue Vie. Sak plis entèrese moun yo se chinwa. Ou ta renmen konnen poukisa Wendyy rele fanatik li yo chinwa? Nan video sa ou pral dekouvri tout sekrè sa yo. Gen anpil moun ki fache, gen anpil moun ki joure, anpil moun tou apresye travay sa. Premye bagay nan mizik lan li fèt nan yon dezè. Nan yon espas vid, gen dlo nan dezè a, gen fanm ki al jete dlo. Se enpòtan. E gen kouwòn nan dezè a. Youn nan bagay ki enpòtan nan mizik lan se nan dezè a. Gen yon bagay nou pa remake nan videyo Longue Vie a, se fi ki t al jete dlo a. Fi ki t al jete dlo a, gen anpil moun ki di se Chichi paske Chichi te pran yon look konsa avèk 2 très. Nou pap rete sou detay sa. Dlo nan dezè vle di kisa? Dlo nan dezè vle di lavi, delivrans. Men poukisa Wendyy rele fanatik li yo chinwa? Chinwa poukisa? N ap pran 3 rezon, popilarite, entèlijans ak lwayote. Nou konnen trè byen Lachin se youn nan peyi ki pi peple nan mond lan. Pou Wendyy, fanatik li yo plis. Pa gen lòt moun ki pral bat li nan sa, li gen anpil fanatik. Aprè popilarite se entèlijans. Lachin se petèt youn nan popilasyon ki pi entèlijan nan mond lan. Pou Wendyy li menm, siksè mizik li se pa nan fè views, se entèlijans ki kache nan ekriti a. Youn nan lòt bagay ki trè enpòtan se kesyon lwayote a. E Wendyy di sa nan mizik lan. Chinwa m yo lwayal, si m tonbe y ap tonbe avè m. Chinwa yo avè l e nan kèlkeswa sikonstans lan. Donk, lwayal yo pap chanje kan malgre Wendyy ta fon bann tan l pa parèt, ebyen, Chinwa yo se youn nan nasyon ki mwens chanje nasyonalite yo nan mond lan. Nou ka remake nan fen videyo a li make 3 0 3 21. Li make 3 zè 3 minit 3 segond. Donk, se yon bagay k ap vini, nou pa konnen. Abiman yo pran nan videyo Longue Vie a, abiman sa se li menm ki nan seri Casa de Papel la. Pou moun ki konn gad seri Casa de Papel la, n ap wè sa. Kounya an nou rive nan montay videyo a. Montay videyo a byen fèt. La se lè Wendyy atè a. Ou wè tè a an mouvman. Se jis tè a yo pran a men epi yo lage tè a sou Wendyy. Lè nou wè Wendyy chita anlè a, nou pa wè anyen ki anba l. Nou tout di woy kòman Wendyy fè anlè a? Ebyen, se sou yon ti tab Wendyy chita, epi reyalizatè a siprime tab la. Pi gwo pwoblèm ki te genyen lè yo t ap choute videyo a, se te van. Te gen anpil van. Sa se lè Wendyy anlè a. Kisa reyalizatè a fè? Li choute tout moun yo lè y ap gade anlè a. Lè sa Wendyy potko anlè a. Dezyèm bagay reyalizatè a fè kounya, li pran Wendyy epi li mete yon green screen dèyè l epi yo mete youn pou l kouche. Apre sa, yo retire yo. Epi yo mete Wendyy anlè a. Se konsa reyalizatè a te mete Wendyy anlè a. Se pa maji ni e pa dyab. Se yon bagay ki tou senp reyalizatè a fè a. Pou plis enfòmasyon de montay videyo Longue Vie a, m ap kite yon link nan deskripsyon videyo a pou n ka al dekouvri plis de montay videyo a. Mwen vrèman renmen jan reyalizatè sa choute videyo a, donk m ap poze tèt mwen kesyon èske se pa misye ki pi fò pou Ayiti? Mwen ta renmen pou n al dekouvri lòt bèl videyo misye choute, paske montay misye yo vrèman bèl e yo enteresan. M ap kite link chanèl li a nan deskripsyon videyo a pou n ka al dekouvri kalite montay li yo. Mwen kwè ke nou sot aprann anpil bagay ki te kache nan mizik lan e nan videyo a. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, konn ke ou twò spesyal pou chanèl la. E pou mwen menm, se yon gran plezi pou m te ka pote videyo sa pou nou. Babay tout moun, m ale, N ap tande m ankò nan lòt videyo sou menm chanèl la ki se.